Duvernay, bonjou. Gino Duvernay, bonjou. Wè, bonswa Romanes, nou salye tout oditè yo nèt. Alò, wè, nou anonse ke se apèn la manifestasyon demare la, e nou, se deja anpil moun, anpil moun, anpil moun deja, yo pran direksyon pou zòn, moun ki konnen VST, moun ki konnen o Kap Ayisyen byen trè byen, yo pran zòn pou zòn baryè boutèy la, y ap al rantre nan bannann, kote ke yo, se anpil moun, anpil moun deja, e ap pran yon direksyon, e kontrèman, yo konn fè ale zòn nan Chadam. Nou pèdi kontak avèk, kòman misye rele? A Gino Duvernay. Enben, n ap gen pou n fè kontak avèk li, men antretan, sa ke nou kapab, nou t ap chèche konfime la, nou pa t ko kapab jwenn li. Men kòm nou sou gwoup la ki se gwoup paleman an, e se ta konfime, alò se konfime Robenson Sanon, jounalis fotograf Magik 9, misye pran bal nan ponyèt o nivo de zòn Ri Pave, zòn Ri Pave. Jounalis fotograf Magik 9, misye pran bal nan ponyèt o nivo de zòn Ri Pave, selon tout enfòmasyon ke nou kapab fè konfyans, misye pran bal nan ponyèt, sèlman misye ale lopital nan moman n ap pale a la. N ap retounen Okap. Wi, ann al gade si n ka retounen Okap avèk Gino Duvernay. Gino Duvernay, se li menm ki kapab di nou kòman sitiyasyon an ye Okap, nan Kap Ayisyen, dezyèm vil peyi a, piske li di n deja nan ti enfòmasyon li ba nou, anpil moun deja Okap. E se apèn manifestasyon an tou ap rive la, e m wè Banat k ap fè m siy. Banat anvè m la wi. Ban m tou pran non. Ban m tou pran Banat. Letan pou nou kapab ale avèk Gino Duvernay. Banat ki li menm, èske se sou Channmas kote Banat ye? N a tou mande l sa, hein. N a tou mande Banat kote l ye. Èske se sou Channmas la li ye? Banat ki nouvèl? Kote w ye? 0 9 3. Si. Ah, n pèdi Banat, vrèman. Konsa misye se apèl. Banat mete w disponib pou nou. Vrèman mete w disponib pou nou. Petèt pandan n ap rele l, n ap rele n tou. M ta ka di yon ti gwav. Kiyès k ap rele m la? Gon moun k ap rele la. On mwen kè si. Alo? Alo? Wi? Petèt se yon prive. Ban m Banat la. Banat, ki nouvèl? Kote w ye? Alo, Banat? Wi, alo, alo. Kote w ye? Kòman sa ye? Ebyen, nou devan Eknoloji kote gwoup Gran Ravin nan li menm, li apèn ap rive la, yo ap ranmase moun ki te deja epapiye enpe patou sou plas lan. Fò n di ke mesye yo ap, malgre lapolis ki bay anpil gaz, men yo menm, yo pa pè gaz lan, y ap avanse. On gwoup ki pase pa ri Kapwa, on gwoup devan Eknoloji, y ap monte sou plas Tousen Louvèti a pou yo ale egzakteman devan Palè Nasyonal. On lòt gwoup devan Triyonf, se ke fò n di ke foul la li ase nonbre, jan n di w lan, Romanes Samedi. On sitiyasyon ki vrèman kawotik, mete wòch nan lari, tout sa yo jwenn sou wout yo mete nan lari, men fò n di ke bò komisarya de Pòtoprens lan genyen le kò bri, nou menm nou wè tou ki ap eseye fè mouvman ta sanble ki pral pote lamen fòt tou avèk le kò udmo Timo ki te deja nan lari a. Antouka, mèsi anpil Banat, rete an kontak avè nou. Dakò Romanes. Vwala, Banat ki avè n. Dakò, se yon gwoup ki apèn rive zòn etnoloji, se yon gwoup ki apèn rive zòn etnoloji. E fòk nou sinyale lapolis pran anpil dispozisyon e jodi an vrèman m gen enpresyon prèske tout kò espesyalize nan lapolis anba. Ok, bri, ok, bri se yon kò k pa manyen anyen frèt, nèg yo mete l anba a, e nèg yo mete tout kò anba nèt anba a, gen swat ki anba tou, gen swat ki anba a, e ann al pale avèk Jean Philippe, Jean Philippe avèk nou la, ann al gade avèk Jean Philippe Marcien avèk nou la, èske gen evolisyon nou pral gade? Jean Philippe rapidman di nou non, e ou ankò Channmas lan. Alo, mwen se yon lòt branch ki rive Channmas la la, ki soti nan nivo Kapwa. Nou poko gen kontwòl, nou pa konn kote yo soti, men yo sot nan nivo Kapwa, yo ap lanse wòch nan tout direksyon la sou Channmas, nan tout direksyon. E donk, ou ka tande yo la. Kounya la, egzakteman yo nan ki blòk la kounya yo menm? E yo sou Channmas la, yo sou plas Konstitisyon. Plas Konstitisyon Channmas. Ok, la yo ri Kapwa, e sa, ri Kapwa, se egzakteman. Èske sa wi? Ri Kapwa. Tout kote Salomon, donk nou oblije abrite nou tou, paske bagay la vrèman antre nan sans di Channmas la la. E fòk nou trè pridan, trè pridan, trè pridan. Moun yo pa vle bay vag, donk pa gen espas tou pou nou menm jounalis pou nou ta di n ap kanpe. A wi, wi, e jere tèt nou. Wè, wè, n ap eseye fè sa. Deja gon konfrè k pran bal la. Deja gon konfrè k pran bal talè a. Wi, wi. N ap eseye jere sa pandan n ap enfòme oditè yo. E toutafè, toutafè. E mèsi anpil. E n ap kenbe kontak avèk ou. Mete w nan, mete w nan lye ki si, oke? E nou te avèk Maseyan, e ou di w ap retounen Okap? E retounen Okap, men si ou kapab, ban m al gade kòman Tigwav ye. E antretan, letan pou nou kapab retounen nan kapital la, e n ap gade, oke, ki kote nou pral la a, e toutalè n ap. Se jisteman yon enfòmasyon, se yon enfòmasyon. Wè, wè, oke, kòrèk, kòrèk, oke, kòrèk, nou salye tout moun Miami yo. E pa gen pwoblèm, e oke, pa gen pwoblèm. Kounye a nou pral gade, nou pral gade toutalè, nou pral gade toutalè kòman sa ye, e n ap pral Tigwav, e n ap pral Tigwav. Èske Jakmèl soti deja? Bon, m al gade. Ou fè Tigwav la? Èske l anfòm a Tigwav? Gon manifestasyon la ki apèn rive 3 me. 3 me, se Josue Belamour ki ta sipoze la. Genyen yon manifestasyon ki apèn rive. Èske se branch Zòn 3 me, 3 me sa li gen nan tèt li senatè Youri Latortue. Ban m rele John Wesley. E si misye nan zòn sa, e ann eseye fè kontak avèk li, men gwoup sa gen nan tèt li, se gwoup k ap soti egzakteman Kwadèboukè a. Kwadèboukè a ki twouve l pou kwè li la nan zòn 3 me, ankò direksyon Chandmas, direksyon Chandmas, kidonk, E se vrèman, vrèman enkyetan e pa rapò avèk plizyè branch manifestasyon ki ap dirije yo vè Chandmas nan kad manifestasyon pou kapab mande depa prezidan repiblik lan Jovenel Moïse. E nan moman n ap pale a la a, e manifestan yo gen de, gen plizyè gwoup ki gentan dispèse pa lapolis avèk itilizasyon oubyen izaj gaz lakrimojèn. Men pou moman an, gen plizyè lòt gwoup ankò, gon gwoup la ki apèn rive, selon sa kolaboratè nou yo fè nou konnen ki nan zòn ki nan zòn plas konstitisyon an, sa fèk rive, men gen yon lòt gwoup ankò ki gen nan tèt li senatè Youri Latortue, gwoup ki soti Kwadèboukè a ki deja nan nivo 3 me, selon enfòmasyon nou kapab fè konfyans. Antretan, n ap tann, men nou pral gen pou nou kapab rapidman. E ale nan, e nou kapab, si nou kapab antre Tigwav, ban nou antre, e ban ale Okay avèk Jude Marcelin, letan pou nou kapab retounen Okap avèk Gonayiv tou, e pou nou kapab genyen tout dènyè evolisyon de sitiyasyon an, piske se Radyo Mega, nou an dirèk, nou toupatou pou nou kapab pèmèt ou gen tout dènyè enfòmasyon yo. Rapidman, nou retounen Okay aprè manifestasyon sa ki te gen anpil moun selon Jude Marcelin. Nou pral gade kounye a kisa reyalite a ye nan moman n ap pale a la. Jude Marcelin di nou kòman sa ye o nivo de Okay. Jis rakwoche. E ok, Jude Marcelin pa disponib. Se pa disponib, sa ka rive. E vrèman anpil anbouteyaj, vrèman anpil anbouteyaj. N ap gen pou nou kapab rapidman tounen, n ap retounen. E n ap pral Tigwav, n ap gen pou nou kapab ale tou. N ap raple nan kad manifestasyon jodi a, yon jounalis blese pa bal. Genyen Robenson Sanon, se yon jounalis, kameramann Magik 9, men misye travay tou pou Le Nouvelliste. Misye atenn pwojektil nan ponyèt, selon enfòmasyon yo. Se yon jounalis ki li menm viktim nan kad manifestasyon jodi an. E ki kote nou prale Romanes samdi? Èske n ale, èske n ale, èske n ale Mibalè? E Mibalè, tcheke Neyemi pou nou. Neyemi fèk ap rele nou la pou Mibalè. Ann al gade kòman sa ye Mibalè. Mibalè kote manifestasyon fèt, pwotestatè yo, yo menm, yo rapidman avèk yon sèkèy senbolik nan men yo, kote y ap antere prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, moun Mibalè yo menm ki kanpe depi aprè evènman, depi aprè manifestasyon 7 fevriye 2019 a pase a, objektif yo pa chanje, se toujou depa prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse. Se de sa y ap pale nan moman n ap pale a la, plizyè lòt kote deja kanpe. Se ka nan vil Okay, manifestasyon nan vil Okay, manifestasyon nan vil Tigwav, manifestasyon nan Gran Gwav, manifestasyon egalman nan komin Kafou tou, manifestasyon nan Gonayiv, manifestasyon nan Mibalè, manifestasyon toupatou nan Pòtoprens, kidonk se veritab manifestasyon toupatou atravè le peyi pou egzije depa prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. Èske nou poko kapab? Jodi a te dwe gen yon konsèy gouvèneman, hein? Jodi a te dwe gen yon konsèy gouvèneman, kote mesye ap gade la si yo ta kapab jete kèk minis nan gouvènman an, pou wè èske yo ta kapab kalme tansyon sa a ki genyen nan lari an. Èske se avèk Guito ke nou ye? Guito avè nou? Rapidman nou Tigwav avèk Guito. Guito, rapidman di nou kòman sitiyasyon ye Tigwav nan moman n ap pale a? Aktyèlman la, son lòt manifestasyon sòti Chabann. Se moun Chabann k ap manifeste kounye a. Nou pral fè w tande kòman yo ye. Yo pote yon sèkèy kot ap chante antèman Jovenel. Alò, ok. Sa vle di manifestasyon. Nou menm nou sot Chabann. Depi dat bagay la ap manifeste nou potko janm pa bay. Jounen jodi a nou soti a tout sèkèy nou, bannann nan ladann la. E dènye fra n ap manifeste. Nou pral devan komisarya a. Si lapolis tire sou nou, bagay la ap vire. E pou Jovenel avèk tout palmantè yo, pou tout ki te pouvwa. Pase kote di y ap vann 7 dola, nou pa nan bagay sa menm. Tigwav revòlte, revòlte nèt. Nou tande ameriken di, nou tande la 50 pa la. Jan w tande a la, sa se yon lòt manifestasyon ki soti Chabann. Bon, se 2 manifestasyon nan vil lan k ap dewoule an menm tan. Yo pran direksyon devan komisarya Tigwav la. Ok. Antouka, mèsi anpil Tigwav. Mèsi anpil Tigwav. Vrèman, mèsi anpil Tigwav. Mèsi anpil. N ap retounen avè w talè. Ann raple moun yo la yo sou Radio Mega. E li fè egzakteman 3 zè, e sa? Wi. Se lè emisyon Kafou, en. Emisyon Kafou. E jodi an pa rapò avèk sitiyasyon an, sa fè pwogramasyon an oblije modifye. N ap swiv yon Kafou ki lye avèk evenman ki ap pase egzakteman ann Ayiti nan moman n ap pale a la, piske nou konnen genyen manifestasyon ki anonse sou tout peyi an, kote gen plizyè branch deja ki pran direksyon Chandmas. Ann raple moun yo kòman pwogramasyon an li menm li te nan kad kesyon manifestasyon an. Te genyen manifestasyon sa ki genyen 7 branch. N ap raple moun yo rapidman yon mannyè samdi. 7 branch manifestasyon, kòman manifestasyon sa te repati. Branch sa, premye branch lan t ap soti Site Solèy. Li t ap soti Site Solèy, li t ap pase plizyè kote. Pami kote li t ap pase yo, te genyen 3 me. Li te genyen 3 me, wout aviyasyon. Epi li ta prale, direksyon se te Chandmas. Wi, direksyon Chandmas, se te li t ap soti egzakteman, premye branch lan t ap soti Site Solèy, l ap pase 3 me, Kafou Ayewopò, Nazon, Lali, li ta pral bout egzakteman tou 2004, tou 2004 twouve l egzakteman anfas Palè Nasyonal, tou prè mi Pana. Moun ki t ap gen pou kapab nan tèt manifestasyon sa a, se senatè Ricard Pierre, depite Ulrick Saint-Cyr, genyen Marjorie Michel, gen Magalie Lacroix, genyen Sheila Martinet, li ta dwe genyen tou Jeanty Maniz, René Monplaisir. Jeanty Maniz epi René Monplaisir. Èske se branch sa n ka di k deja rive tou? Se li ki deja rive an, kote lapolis deja, toutalè, toutalè ann fè sa avan, ann fè rapèl la, epi dezyèm branch lan te genyen soti pou l Kafou Aviyasyon, li t ap pase Sen Jan Bosko, Lasalin, Dèlma 2, Bèlè, Tou 2004, Plas Lapè. Epi moun ki t ap gen pou kapab nan tèt branch sa a, se ta pral depite Roger Milien, depite Manès Louis, Timothée Rony, Roy avèk yon sèten Fernando. Epi branch 3 li menm, li t ap soti Kenskòf pase Tomasen, Petyonvil, Jalouzi, Boudon devan Mipana sou Chandmas. Epi gwoup sa t ap gen nan tèt li, senatè Kato, doktè Schiller Louidor, Mèt André Michel, Audin Bernadel, depite Milien Roumage, Claudy Sidney, epi l t ap gen tou ansyen senatè John Joël Joseph. Nou t ap tonbe nan gwoup 4 la rapid, li menm l ap soti Kwadèboukè, Jeral Batay, Dèlma 33, Dèlma 32, Lali, Plas Petyon, e plas biwo, e plas Petyon epi biwo etnoloji. Se egzakteman ankò Chandmas, moun ki t ap gen pou kapab nan tèt li se majistra Rony Colin, senatè Dérasimon Dieuseul, ansyen senatè, senatè Evallière Beauplan, senatè Youri Latortue, ansyen senatè Moïse Jean Charles, ansyen senatè Kelly Sébastien, Arsène, Mèt Arsène Brunard, epi ta pral genyen tou egalman Dominique Saint Eloi. Epi n ap raple branch sa li nan wout sou sou wout zòn 3 me, zòn 3 me. Aktyèlman la li zòn 3 me. Ann al gade branch 5. Branch 5 lan li menm li t ap soti Kafou Fèy, Premye Avni, Riyèl Alèt, Ri Kamo, Ri Kapwa. Epi moun ki t ap gen pou kapab nan tèt gwoup sa a se James. James Romain, Evens Paul, Evens Paul, se pa Evans Paul, se Evens Paul, yon responsab òganizasyon ki rele MOF, epi li t ap gen nan tèt li tou Yves André Joseph. Branch 6 la li menm t ap soti Gresye, Kafou Wout Ray, Lamarin, Maryani, Mache Kafou, Sen Chal, Sen Chal, Tò, Dikini epi Lamarin. Moun ki t ap gen pou kapab nan tèt sizyèm branch sa a, se senatè Nenel Cassy, Muraille Jean Mirto, epi ta dwe genyen Patrick Daril. Epi n ap fini setyèm branch lan, li menm l ap soti Fontamara, Matisan, Gran Ri, ri Chan Dmas, Palè Nasyonal, devan biwo etnoloji. Èske branch sa deja rive? M panse wi, yo ta dwe rive. Sanble se li ki fèk rive zòn etnoloji, zòn plas Konstitisyon. Moun ki ta dwe nan tèt branch sa a, se depite twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens, Printemps Belizaire. Ta dwe gen tou Génard Joseph epi pwofesè Josué Mérélien. Fò n di gen anpil gaz Salomon lapolis deja bay sou Chandmas la. Epi gen yon jounalis ki pran yon bal nan ponyèt li, se Robenson Sanon, jounalis Magik 9, Le Nouvelliste nan moman n ap pale la, ki li menm ap pran swen nan yon lopital nan kapital la. Wè, toutafè, e nou aprann tou gen manifestasyon sa a ki deja rive nan zòn Tomasen, se sa k ap soti egzakteman Kenskòf la. N ap fè kontak toutalè pou nou kapab genyen tout presizyon sou manifestasyon sa a ki twouve l pou kò li la a, e Tomasen l ap desann direksyon Chandmas, epi genyen branch sa k ap soti Kwadèboukè a tou ki gen nan tèt li majistra Rony Colin, senatè Youri Latortue, branch sa li menm ki deja twouve l nan zòn 3 me direksyon Chandmas, e se sa reyalite a ye pou jodi an, yon peyi. Salomon depi aprè oubyen avan menm 7 fevriye. Wè, wè, toutafè, e fòk nou raple tou avèk de moun k ap tande nou la ki apèn branche, se yon manifestasyon k ap fèt prèske nan tout peyi an, kote Tigwav, Grangwav, e Mirebalais, e Okap, genyen egalman Gonayiv, Jakmèl, pou n site sa yo sèlman. Anpil kote nan peyi a, manifestasyon ap fèt e objektif manifestasyon sa yo se mande depa prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. E n ap raple tou, genyen sèten òganizatè e manifestasyon sa a jodi an, se ka doktè Schiller Louidor ki te bay garanti jodi an y ap finalman rive Chandmas e y ap antre nan palè pou ke yo kapab jwenn depa prezidan repiblik lan Jovenel Moïse e li te menm mande avèk depite e palmantè k ap gen pou kapab patisipe nan manifestasyon sa a yo pou yo kapab mache avèk ajan sekirite yo pou yo riposte oubyen reziste oka ou lapolis ta tante enben tire sou manifestan yo. Se sa doktè Schiller Louidor te bay kòm garanti. Chaje inite nan PNH la, des unités ki pat konn deyò fasil. Wè, toutafè, toutafè, pou kapab pran kontwòl, pou kapab pran kontwòl perimèt Palè Nasyonal lan, piske nou konnen palè a kraze aprè tranblemanntè 12 janvye 2010 lan, espas ki loje biwo prezidan repiblik lan kanmenm, enben, genyen tout kò nan lapolis lan ki reponn prezan, se ka bri, se ka SWAT, se ka USGPN, USP, Genyen 2 polisye udmo, CIMO, ki la pou n site sa yo sèlman, diferan kò, diferan kò espesyalize nan lapolis lan, yo menm yo o nivo de Channmas lan pou kapab garanti sekirite espas sa ki te loje Palè Nasyonal ki pou kwè li la se kote prezidan repiblik lan li menm li syeje. N ap raple w ap swiv Radyo Mega medam mesye, nou sou tout peyi a nèt, Beauchamp Wenderson te deyò, li antre. Èske Beauchamp ap fè yon bilan? Franchman, Beauchamp Wenderson? Beauchamp, non, non. Toutalè, n ap rantre avèk Beauchamp, men ann al fè kontak yo rapid, ann al antre, ann al antre avèk diferan kolaboratè nou yo, piske nou ta dwe ale Mirbalè, nou ta dwe monte Kenskòf la, Tomasen, manifestasyon deja Tomasen, nou ta dwe fè de kontak la pou nou kapab rive Egzakteman nan zòn 3 me, pou nou konnen kòman sa ye. N ap tounen tou avèk Jean Philippe Masséan, letan pou nou kapab jwenn lòt kolaboratè nou. Ban m eseye fè kontak avèk Jean Philippe Masséan ki twouve l nan perimèt Channmas lan, kote egzakteman se la evènman yo ye, piske se la 7 branch manifestasyon sa a ta dwe rankontre. Objektif yo se antre egzakteman nan perimèt Channmas la pou kapab al mande depa prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, nan moman n ap pale a la. Rapidman nou avèk kolaboratè nou Jean Philippe Masséan ki avèk nou. Jean Philippe, rapidman di nou, ou twouve w la ki kote e kòman sitiyasyon ye Chandmas nan moman n ap pale a? E Salomon, m te fè yon vire sou zòn Pòs Machan e pou m t al gade kòman sitiyasyon an ye. La gen plizyè santèn manifestan ki chita la. E donk, sanble k ap pran yon ti repo pa rapò avèk sa k ap pase Chandmas la, e kote manifestan yo vrèman repouse yo. Kounye a, lapolis, men gon kouri la kounye a, gon kouri pa rapò yon pikòp lapolis k ap monte la. Nou nan pwent kafou a, nou al eseye reparèt Channmas ankò. E Channmas la pratikman menm reyalite a. E se gaz k ap bay, kounye a p ap parèt Channmas la la, se gaz k ap bay, se moun k ap kouri, e moun yo Ou se nich gèp Salomon. Yo anpil e yo tout kote, fi kòm gason, yo tout kote, y ap monte desann. E tanzantan yo repliye, tanzantan yo retounen. E lapolis menm nan yon veritab lago avèk yo. Donk, yo pa janm abandone e lapolis tou pa abandone. Wè la, la y ap tire bal, lapolis ap tire. E trè pridan la Masen an, e abrite w, e abrite w. Paske talè a gon jounalis ki fèk pran bal, e se abrite w, e pa rapò avèk yon sitiyasyon ap devlope la. E Masen an, Masen abrite w, n ap refè kontak avèk ou toutalè, e nou pral ki kote la? Avèk Batay. Avèk, ok, ann ale ki kote nou prale? Nou prale sou Chandmas la, sou Chandmas la. E Masen an, n ap Ki nouvèl, zanmi m, ki nouvèl, kòman sa ye? Wi, nan moman n ap pale a la, sitiyasyon li vrèman kawotik. Mwen retwouve m anfas tou 2004 lan, devan Palè Nasyonal egzakteman. E popilasyon an ki di yo p ap fè lach, nou nan do lapolis nan moman m ap pale a la. Byen avan m bay enfòmasyon, kite m di konfrè nou yo, mete yo alabri paske sitiyasyon an pran yon lòt ekstansyon. Kite m di Romanes, popilasyon ki te desann gwo drapo nou konnen ki te sou, ebyen, sou plas konstitisyon an, yo rive a kèlke santimèt de, nou kapab di, polisye yo, men polisye yo ki non sèlman bay gaz men tire, men genyen yon bakòp ki pa gen idantite, yon bakòp CIMO ki antre nan foul lan, ki mete, ki pete katouch, men jiskaprezan nan direksyon nou ye a, nou pa ka idantifye èske gen moun ki blese ou ki pran bal. Foul lan li menm li gaye, e laprès se avèk anpil difikilte kote nou ye an pou n kapab rive idantifye èske gen moun ki blese ou pa. Men jiskaprezan gen dè dizèn de moun ki rete devan mi pana ki mete kawotchou k ap boule, k ap tire wòch sou lapolis, e lapolis ap fè represyon avèk wòch. E nan moman ankò, bakòp la retounen yon dezyèm fwa. Èske y ap tire? N ap resevwa la. Yo tire, yo tire, se pa bal, e se pa gaz lakrimojèn, se katouch. A wotè dòm, a wotè dòm, vwala, y ap tire, y ap tire Romanes, a wotè dòm, lapolis, yo menm k ap eseye fè represyon sou popilasyon an. Panam, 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 m gen enpresyon ke yo tire anlè, yo pa tire a wotè dòm. Non, a wotè dòm, a wotè dòm, jan m di w la, se pa anlè. M ap viv sitiyasyon, mwen prezan, mwen prezan. Èske gen moun ki pran bal? Jiskaprezan, nan pozisyon nou ye, nou poko ka idantifye èske gen moun ki pran bal. Antouka, pridan, hein, la prudence est de mise, fòk ou veye tèt ou. Vwala, mèsi Romanes, n ap swiv, si gen evolisyon, n ap fè w konnen. Anpil tout kòlèg jounalis ki sou Channmas la, prekosyon est de rigueur, hein, Dakò, n ap retounen avèk lòt kolaboratè nou. Antretan, n al gade ki kote José pozisyone l tou o nivo de Channmas lan. José, rapidman di nou, ki kote w pozisyone w kounya a? E kòman sa ye kote w ye a? Aktyèlman, Salomon, nou nan Maglwa Anbwaz la. Nou nan Maglwa Anbwaz la, kote lapolis ap fè izaj anpil gaz lakrimojèn, kote ke nou te sou plas Petyon, kote ke nou te remake genyen de manifestan t ap tante antre nan magazen Digicel la sou Channmas. Lapolis te entèveni, yo bay anpil gaz, yo bay anpil gaz. Alo, Salomon? Pale, José, José, ou mèt pale, ou mèt pale, ou mèt pale, José. Wi, kwè m di w, lapolis ap itilize gaz lakrimojèn pou dispèse foul la, Salomon, kote ke yon gwoup manifestan t ap tante rantre nan magazen Digicel la ki sou Channmas. E yo tire, yo tire anpil tou, Salomon Cedlé, nou menm, nou oblije kouri. Se yon veritab moute desann kote ke foul la ap kouri. Aktyèlman la, nou nan Maglwa Anbwaz, Maglwa Anbwaz, kote ke gaz la, Salomon Cedlé, vrèman fò. Li vrèman fò. Gaz la vrèman fò, Salomon Cedlé. Men José, kote w ye a kounya? Manifestan yo, kisa yo fè? Kisa k ap fèt kounya? Bon, sa k ap fèt, se ke yo la, yo la, y ap swiv. Yo pa vle rantre lakay yo. Sèlman la, y ap swiv. Detanzantan, y ap tante regwoupe yo. Men a ment repriz, lapolis itilize gaz lakrimojèn pou dispèse yo. Men detanzantan, yo regwoupe yo. Kouwè n di w, yo t ap eseye antre nan magazen Digicel la. Lapolis te entèveni. E yo tire anpil gaz lakrimojèn, yo tire anpil tou. Salomon Cedlé, gaz la vrèman fò. E vrèman fò. Nou la, Salomon Cedlé nan Maglwa Anbwaz la, Salomon Cedlé. Ok, la nou avèk Josué, e manifestan an ankò la, Josué ap chofe. Malgre lapolis bay, deja bay anpil gaz, men manifestan yo reziste, y ap chofe pou le moman. Salomon Cedlé, y ap. se regwoupe yo. Ok, dakò. N ap retounen avè w toutalè e n ap gade si nou kapab jwenn Alix. Nou pa jwenn Alix tou. E kiyès nou gen anba ankò? Nou gen plizyè lòt kolaboratè ke nou kapab jwenn ki o nivo de Chandmas lan. Chandmas ki vrèman chofe, sa gon bon bout tan depi aprè premye gwoup manifestan an te deja rive. Se te gwoup manifestasyon ki te soti egzakteman zòn Site Solèy. Se premye gwoup ki te rive nan zòn Chandmas lan, enben kote lapolis itilize gaz lakrimojèn pou kapab dispèse manifestan yo. Ban m ale avèk Abdias non. Kenskòf. Sètadi Tomasen la kounya. Wi, byen si, ta sipoze Tomasen avèk Abdias Aristil, nou pral gade. Abdias Aristil, ki nouvèl kote w ye, kòman sa ye? Nou salye chak grenn oditè Radyo Mega, e nou konnen deja tren an lage depi jedi, nou nan lari pou nou kapab enfòme popilasyon an de sitiyasyon ki ap devlope nan peyi a. Ebyen, manifestasyon an li menm de trè to yo te soti depi nan zòn Dwèt, manifestasyon sa ki pase tout kote de Kenskòf la, yo desann ale nan zòn Tomasen 50, bòn sa yo menm te gen dè milye, bon pa dè milye men te gen kèlke santèn pou n pa di yon milye de moun ki te nan lari ki t ap manifeste. Men bann sa li menm lè li te rive nan zòn Tomasen 50, yo te retounen, yo ta petèt tounen, yo pran direksyon Kenskòf. Nou swiv yo, nou rive nan zòn Gibè pou n di ke bann sa li menm yo rantre lakay yo, tout bagay sanse frèt, yo menm y ap kontinye ale toujou paske y ap rive jis dwèt kote ke yo te soti. Men fò n di foul la li regrese, li regrese kantite moun ki te genyen, ki t ap foule lari a, e nou konnen byen revandikasyon moun yo se depa prezidan, e genyen yo tou ki te ap eksprime ensatisfaksyon yo de depite Alfredo Antoine, genyen tou ki t ap rele aba pouvwa phtk, anpil lòt fristrasyon ankò ki te pase. Men pou kounya, wout la li menm li aksesib, nou jis fè remak de gwo boul wòch manifestan yo mete nan wout la, e te genyen tou branch bwa yo mete, men sikilasyon an li kapab rekòmanse pou moman n ap pale a, e tout wout de Kenskòf la, zòn nan Fèmat, tout bagay rantre nan kalm yo pou moman n ap pale a. Mèsi anpil Abdias, e mèsi anpil Abdias Aristil. N ap kenbe kontak, hein. Vwala, Abdias Aristil, èske nou ta sipoze jwenn John Wesley Janvier pou l di nou ekip moun sa yo k ap soti sou wout ayewopò avèk senatè Youri Latortue a, kòman sitiyasyon ye ki nan moman n ap pale la John Wesley Janvier, n ap gade èske nou kapab jwenn yo. Nou vrèman poko kapab jwenn John. John pa disponib. John mete w disponib pou nou. Mete w disponib pou pèmèt ke nou menm nou gen yon ide. Dans le cas contraire, n a pral gade avèk Alix Gauthier, èske tout bagay sanse e kòman sa ye e Chandmas? Alix Gauthier, n ap eseye. Antretan gen yon ti mouvman echofaj o nivo de penitansye nasyonal. N a pral gen pou n al la toutalè. O nivo de penitansye nasyonal, n ap raple tou, yè o nivo Aken te genyen evazyon ki fèt kote prizon sa a, prizonye yo chape poul yo. E jodi a tou genyen ponp, genyen yon ponp gazolin ki boule o nivo de zòn Nazon an, epi genyen nan lokal TNH sou Dèlma 33 ki finalman genyen plizyè machin ki ensandye, epi genyen tou yon dèlko ki boule nan kad manifestasyon k ap fèt jodi a. Nou pral n ap kontinye rete nan lari a avèk kolaboratè nou yo, men yo sinyale nou ta gen yon mouvman tansyon o nivo de penitansye nasyonal. N ap pral gen pou nou gen plis presizyon toutalè avèk diferan kolaboratè nou yo ki yo menm nan lari a pou kapab enfòme tout.